Bonswa konpatriyòt ayisyen m yo, kòman nou ye? Mwen se Vilcin Lisner, yon Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Jodi a se yon plèzi pou mwen avèk nou pou m prezante w Prezidan Konsyans Sove Ayiti. Etan done ke li la jodi a, m panse ke avèk li, nou pral konnen plis detay konsènan Konsyans pou Sove Ayiti. Kèlkeswa patou ke w ye nan mond la, ebyen m panse li enpòtan pou konn enpe konsènan Konsyans Sove Ayiti. Rapidman, avèk nou, Fede Felix. Bonswa tout Ayisyen, fanm kou gason. Mwen swete nou byen nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alò, jan frè nou Vilcin Lesnet di li, mwen se kowòdonatè Konsyans Sove Ayiti. Mwen akonpanye avèk mesye sekretè mwen, se posib pou l salye nou epi pou l mande nou kòman nou ye. Bonswa pèp ayisyen, bonswa lemond, kòman nou ye? Non pa m se Dorcin Mercidieu, mwen se sekretè Konsyans Sove Ayiti. Konpatriyòt ayisyen m yo, mwen kontan pou m te avèk nou, jan w sot tande l la, Prezidan Fede Felix ki sot prezante l, e ansanm avèk sekretè la ki sot prezante l konsènan Konsyans pou Sove Ayiti. M panse ke anpil nan nou genyen on ide tou piti konsènan Konsyans Sove Ayiti. M panse ke jodi a la, nou pral gen plis detay an gwo e an laj konsènan òganizasyon sa sosyo-politik Konsyans Sove Ayiti. Nou panse ke nou gen prezidan an ki pral pale nou enpe de Konsyans Sove Ayiti. Rapidman, nou fè plas avèk prezidan ankò pou les suites nécessaires. Pèp ayisyen, jodi a se tout yon kontantman pou nou, pou n prezante ou yon plan Konsyans Sove Ayiti prepare pou nasyon an. Nòmalman, Konsyans Sove Ayiti plenyen anpil de sitiyasyon nou tout ap konfwonte nan peyi Dayiti. Yon bagay ke n pa t dwe menm wè nan rèv, men nou wè yo je klè. Kantite moun k ap mouri, kantite lamizè, fason moun y ap fonksyone, de bagay ki ineksplikab. Konsyans Sove Ayiti nan lakou Chili, aprè li te fin wè tout posiblite k te genyen nan lakou Chili pou moun yo te avanse nan Chili, e etandone Ayiti ki se yon peyi agrikòl, kòm nou konnen kilti peyi Dayiti se pèch, elvaj, agrikilti, e nou konnen agrikilti an li sifi pou fè gwo bagay Ayiti. Ebyen, nan menm konsèp sa a, Konsyans Sove Ayiti, yo te reyini epi yo prepare yon plan k ap sove peyi a nan yon peryòd de 25 lane. Sa pa vle di moun k ap pran pouvwa ap fè 25 lane a o pouvwa, men sa vle di chak moun ki pran manda yo, pa egzanp si depite a pran manda pou katran, ebyen l ap fè katran nan ap rann nasyon an sèvis. Lè n di rann nasyon an sèvis, sa pa vle di l p ap touche. Men sa vle di tou, li p ap gen posiblite pou l ap fè gagòt pandan pèp ayisyen an menm ap manje wòch. Nou konnen byen, gen de moun nan pwovens ki pa menm gen yon lap veritab pou yo manje, pandansetan, prezidan gen yon so lajan pou l ap touche, pou l ap gaspiye pa jou, swadizan pou l manje. De mèm pou primati, yo fè menm bagay la. Nou vle di gagòt sa yo, yo pa posib pandan nou menm n ap manje mizè. Èske nou ka di peyi Dayiti se pou moun ki gen lajan ke l ye? Non! Èske n ka di peyi Dayiti se pou yon gwoup moun yo ye, swa moun ki te fè mastè oubyen doktora? Non. Peyi Dayiti, se pou nou tout ke li ye. Enben, si l pou nou tout, lajenès, menm si w pa gen lajan, a, ou ka kanpe. Ann kenbe men. Konsyans Sove Ayiti gen yon vizyon ak yon objektif. Vizyon an se pou tout Ayisyen kenbe men, menm si w te nan nenpòt peyi a. Ou ka toujou kenbe men avèk nou pou nou avanse. Sa a nou rele inyon an. Men nou gen yon objektif tou. Objektif la e jan m sot di nou lan, anvan 25 lane pou Ayiti pa sanble a savann ankò, pou l sanble avèk yon peyi, moun k ap ladan l yo ap fòme yon nasyon, e lè sa a, nou pral gen valè e menm jan avèk tout lòt peyi. Jan nou konnen lang ayisyen an te ba nou posiblite pou Ayiti te vin manman libète nan lane 1804, ebyen se menm lang ayisyen sa ankò nou pral itilize. Nou pa nan kenbe zòrèy sak pay moun paske nou gen pwòp lang pa nou e nou dwe mete lang ayisyen an an valè. Nòmalman, lajenès, medam, mesye, m ap mande nou, malgre lamizè a anpil, men toujou kenbe prestans nou, paske nou pa konn kisa n ap ye demen, pou move nòt pa tonbe sou do nou. Se vre n konnen, moun ki pa vòlè Ayiti yo se de moun Bondye te fè a men, paske mizè a twòp. Men fò m di w tou, ou menm ki vòlè, ou se paske w asepte pèdi kalite w, ou vin pa sanble ak moun ankò, kounye a w fè moun pa respekte w. Paske moun ki ba w zam nan li pi vòlè pase w, poutan se ou yo kritike. Nou konn sa. Men, pran pasyans. Lè Ayiti vin bon an pou moun pa kritike w. Lè Ayiti vin bon an pou pa nenpòt ki. Lè Ayiti vin sa l ap ye an pou gen vizay pou prezante nenpòt kote. Paske si gon pwoblèm Ayiti la w plis ka revandike ke moun ki te ba w zam yo. Moun ki ba w zam yo anyen yo pa itil, yo pretann di yo gen lajan. Pa bliye, lajan pa kole nan do yo. Nou wè sa k pase a? A vle di ou te pi konsekan ke moun yo, men kounye a, ou lèse bay, ou dakò pran zam nan men yo, tout moun rele w kriminèl, tout moun rele w asasen, poutan se yo k asasen paske se yo k t achte zam nan ba ou. A men ou rann yo sèvis, lefèke yo ba w zam, yo konnen depi w gen zam se moun ou t ap tchwe, anben w tchwe moun pou yo. Men kounye a se ou k pot tit bandi an, ou k pot tit kriminèl la. Silvouplè, reflechi, si w ka depoze zam nan depi kounye a, se sa k t ap pi bon. Si w depoze zam nan, l ap bon ni pou ou, ni pou nasyon an, ni pou moun ki te ba w zam nan tou. A, eseye konprann sa. Kòmanse pran konsyans depi jodi a. Nòmalman, n ap eseye ba ou enpe nan plan men p ap gen posiblite pou jwenn tout plan. Si w enterese, kanpe avèk nou. Chak jou, n ap ba w enpe nan plan, paske l pa twò fasil pou n ta ba w tout, men se t ap tout yon kontantman pou n ta ba w tout, paske se pou nasyon an n prepare l. Etandone plan an se pou tout nasyon an n prepare, sitou lajenès, nou te jije l bon pou n te ba w pwen ki te parèt pi esansyèl yo. Men kòm se pou ou, l ta bon pou konn tout. Jan m di w lan, nou p ap ka ba w tout yon sèl kou, men nou ka eseye! Nou ka eseye. Pou n kòmanse, Okenn Ayisyen pa dwe aji andeyò konsyans yo. Sa nou konnen se yon bagay nòmal byenke Ayiti se pa sa ki prezante. Pa gen okenn Ayisyen ki gen valè ke yon lòt Ayisyen pou kèlkeswa motif la. Alò selon konsyans se konsa nou defini l. Depite, senatè, minis, prezidan dwe travay nan enterè peyi a. Alò, katriyèm pwen an, sè ke depite ap touche 1 tyè nan salè ke yo te konn touche yo. Epi senkyèm, senatè yo ap touche 1 tyè nan salè ke yo te konn touche yo, men san privilèj. Ni depite, ni senatè san privilèj. Sa vle di, se nan objektif pou nou retire nasyon an kote l ye a. Nou pa gen pwoblèm. Si moun nan wè kòb lan twò piti, nou gen de inivèsitè ki disponib e ki trè disponib, yo pral rann nasyon an sèvis. Paske Ayiti, se pa yon biznis li ye. Ou pa ka di kòb la twò piti. Kòb la twò piti, ebyen, sa yo e pa pòs pwofesyonèl yo ye. Si w wè l twò piti, a al al ranpli pwofesyon w, al al fè djòb pwofesyonèl ou. Se sa k fè konsyans tyen aske pou tout moun pwofesyonèl yo byen touche. Byen ke n ap vin nan atik lan pou ou, men n ka tou di w li, sa vle di polisye pa dwe pa ka touche. Lè m di pa ka touche a, sa vle di yo dwe byen touche epi touche chak lè. Polisye pa ka nan 3 mwa ou l pa t touche. Men, a kisa w lave rad ou? Kòman w manje? Men s on pwofesyon ou gen nan men w. Depite a e pa pwofesyon l gen nan men l. Si l pa ka fè djòb la, e pou l chita lakay granmoun li a, madanm li, bagay sa yo. Ann ale pou 6 lan. Minis yo ap touche 1 tyè nan salè yo te konn touche yo san privilèj. A vle di sèl machin k ap disponib pou yo. 7, Nou ap sèvi ak vis prezidan nan plas premye minis la. N ap peye li, e, bon, anviwon 80 mil goud yo. 8, Prezidan an tèt la ap touche anviwon 100 mil goud, o 90 mil goud, esetera. 9, Se moun ki vle bay sèvis gratis ki pou pran pòs sa yo paske yon reprezantan pa yon biznismann. Si w pa chwazi ede nasyon an, Pòs sa yo pa pou ou. Kantite lajan ki disponib pou yon benevola pa anpeche. anplwaye pwofesyonèl yo byen touche. Alò, y ap pale la de jij yo, komisè yo, pwofesè lekòl yo. Sa lèd anpil, pwofesè lekòl pa ka touche epi kanaval, kanaval sou pye. Pwofesè lekòl pa ka touche, w tande prezidan nan konbyen 1000 dola l tou li manje pa jou. Men ki fòs vant prezidan sa genyen pandan nasyon an menm ap pase mizè ap manje tè, vwayaje al dè ti manje kay chilyen, hein, kay brezilyen, tankou mwen menm k ap pale avè w la, hein, sa lèd anpil. Kilè n ap nasyon? Lajenès, kenbe men nou, leve pye nou. 10, Chak depatman ap gen yon sèl senatè paske nasyon an twò pòv pou li peye 3 senatè nan chak depatman. Senatè sa yo ap eli pou 6 lane. 11, Chak komin ap gen yon sèl majistra sof komin Pòtoprens lan kòm se kapital la e nou konnen li genyen 3 sikonskripsyon, sa ka rive li genyen yon katèl ki genyen 3 majistra. Men pou lòt komin yo, nasyon an pa an mezi, se jis pou m di nou, Ayiti pa ka peye moun k ap travay avè l pi plis kòb ke sa l posede. Nasyon an pa ka ap manje wòch epi l ap peye yon prezidan so lajan pou ap fè ribanbè loray. Sa pa gen sans. Ann kontinye. 12, Depite, senatè, minis pa gen aksè a okenn privilèj, sof machin ki dwe disponib pou yo. 13, Peyi Ayiti se pou tout Ayisyen, se Ayisyen yo ki patwon dirijan yo. A vle di pa gen asòti de la. Mwen mete w chèf, se mwen k patwon w. 14, Okenn dirijan pa siperyè ak yon sivil nan jistis menm si se yon pòv ki avèk kwi. 15, Nenpòt moun ki pa an mezi pou rann nasyon an sèvis, ebyen ki sa k pase, li pa dwe jwe okenn wòl nan Leta. 16, Okenn palmantè pa ka vote yon lwa ki ap bon pou li sèlman, ni pran lajan pou vote okenn lwa. 17, Nenpòt moun k ap rann Leta sèvis oubyen ki ap travay nan Leta ki komèt yon erè, li dwe jije touswit san avoka epi kondane kondane li si se nesesè. Sa vle di si l an tò. Moun ki vòlè nan Leta p ap janm travay nan Leta ni pitit li p ap kapab travay non pli. Paske se vòlè w ye oubyen se pitit vòlè w ye, ou pa nan afè moun. Al, al, al travay, ou ka toujou travay nan prive paske fòk ou manje, pa gen pwoblèm. 18, Nenpòt palmantè ki komèt yon zak malonèt, yo dwe arete li, jije li epi kondane li touswit. Jijman sa yo ap fèt san avoka. 19, Chak ajan Leta ki fè yon vòl oubyen pran lajan anplis nan men moun ki ap viv nan peyi a, l ap pran 25 ane prizon. Jijman sa yo ap fèt san avoka. 20, Okenn moun ki ap travay nan Leta pa gen iminite, sof prezidan an ak vis prezidan an ki ap jije apre manda 5 ane li a, epi kondane li pou 25 lane si li koupab. 21, Pouvwa jidisyè an li dwe endepandan de tout lòt pouvwa yo. Ni pouvwa egzekitif lan, ni pouvwa lejislatif lan pa gen dwa deside sou pouvwa jidisyè a. Sa vle di, enstans ki responsab jistis lan, se li menm ki dwe pran tout desizyon final yo. Ke l te prezidan, minis, palmantè, li pa gen dwa pou l domine e pati sa ki se jistis lan, li dwe rete apa. Poukisa nou di l konsa, se nou di san avoka moun sa yo pral jije, se paske si ou pa pwason pa antre nan nas, si w konnen w pa ka fè travay la, pa pot tèt ou vini. Chèzami, nan yon lòt jou ankò, n ap ba ou rès atik yo, rete anpil atik, e nou oblije kanpe la, nou panse ka gen kèk kesyon, epi p ap gen pwoblèm, nou ka toujou tann kesyon yo bò kote frè nou Lesner Vilcin. Ebyen, entènèt yo, mwen retounen ankò, se zanmi pa w la, Vilcin Lesner. Kòm ou sot tande l jan prezidan an sot elabore pou ou, e m panse ke si w te nan plas mwen, ou t ap gen anpil kesyon w t ap poze. Ou konprann? Ebyen, kòm ou pa nan plas mwen, m panse mwen k nan plas ou, e m pral poze kesyon yo, e m panse ke Lè w ap gade videyo a, ou kapab kite kesyon pa w la, kòmantè pa w la, l ap enpòtan, epi n ap wè sou ki wout ke nou ye. Ebyen, Prezidan Félix, mwen felisite w pou jan ke ou elabore a. Mwen menm, sa fè m anpil plèzi. Men gen anpil bagay ke ou di, bon, gen yon pakèt kesyon ke m ta dwe poze w. Men m ap rezime tout kesyon ke m te gen yo an 2 kesyon. Èske ou kapab di moun k ap tande w yo Kisa ki te pouse w vin a yon ide konsa ki se Konsyans Sove Ayiti? Bon, nòmalman, sa ki te pouse nou vin avè l, se paske nou wè kòman Chili ye, nou wè se fòs Chili se nan tè l ye e nou gen tè. E nou estime ke alò gon pati nan Chili ki gen ki gen lapli pa egzanp nan sid, men lè w pran zòn kapital lan, zòn nò an, se sechrès. Poutan, yo gen dlo agogo, yo gen dlo potab e yo gen dlo tou pou yo awoze. Men poukisa tou Ayiti pa ta ka konsa? Lè n gade nou wè tout richès sa yo e nan tè yo ye, nou vin konprann si bon sans ayisyen te sou yo, nou t ap kichòy. E nan sans sa a, pouvi ke kilti Ayiti se agrikilti, elvaj, pèch, ebyen nou estime ke depi nou tout met tèt nou ansanm, n ap fè kichòy nan peyi nou. Se sa ki pouse nou vin a ide an pou nou soti kote nou ye a. Ah pa bliye entènòt yo sa li enpòtan pa bliye ke se jèn gason jèn fi ki nan chili e se pre e se avèk prezidan ke nou ye la kap bay detay konsènan konsyans pou sove ayiti. Dezyèm kesyon prezidan ou pale de yon pakèt bèl bagay la bon mwen menm m tèlman kontan m pa konn kòman m te ka dil ankò m pa gen ki vokabilè m te kapab itilize ou pale de kòman pou yo peye e prezidan lè minis, lè senatè, lè depite, ou pale kòman pou yo peye yo. Tankou kòb sa yo kounye a piske yo pap touche kòb yo ta dwe touche, e kòb sa yo menm kisa w kisa w prevwa, kisa ou pral fè avèk kòb sa yo? Bon, nòmalman e sa k fè m di mesye dam entènòt yo pou yo rete konekte avèk nou e nan yon lòt lè n ap ba yo rès atik yo, se ke pa t ap gen posiblite la pou n di l men kòm ou poze kesyon an, N ap tou di li. Pa egzanp, nan atik 36 lan, m ap tou li l pou ou, li di Leta dwe ogmante 10,000 polisye sou kantite ki la, paske bandi pa dwe plis ke lapolis. Sa vle di, ou wè la, 10,000 polisye sa gentan egal avèk 10,000 anplwa. Plis sa ki la deja yo. Sa vle di kòb sa yo n ap jwenn ladann pou 10,000 anplwa. N ap tou li 37 lan pou ou, Leta dwe konstwi 4 nouvèl vil ak plizyè vilaj pou bay tout moun ki pa gen bon kay yo ak touris yo. Sa vle di kòb sa yo e pou sa y ap la. 38 lan menm di, nou ap mete 5 anviwon 50 chan agrikòl. Nou ap konstwi 4 èpòt, n ap konstwi 4 stad. Sa pa vle di pa ka gen lòt stad. Men kòb sa yo pandan 25 lane n ap pran kòb sa yo e sa n ap fè avè yo. Men lòt kòb tou k t ap antre, gen lòt bagay n ap toujou fè avè yo. Men kòb sa yo n ap mete yo egzat la pou sa, kòb nou pran sou moun sa yo. Pa egzanp kantite kòb yon prezidan manje pa jou, w ap gade ti Ayiti sa mesye, yon prezidan pa ka manje tout kòb sa pa jou. E m pa ka, m pa ka ap dirije yon nasyon, chak jou vant mwen plen, m gen bann kòb m ap gagote epi nasyon an menm Se ho ha! Men ki sans sa gen la? E kòmsi, e kòmsi w ap dirije moun yo, se ou k moun yo menm yo se bèt. Nan sans sa tou, si w pran n alanvè kounye a w ap vin bèt yo menm y ap moun. Paske sa a ret yon pwoblèm. E 39 lan di, nou ap fè demand materyèl agrikòl nan peyi ki ap bezwen pwodui nou yo. Nou ap peye enpe materyèl lajan nan men, epi rès yo, nou ap peye yo ak pwodui. Gen de peyi, sitou nan Chili a la m wè l. Gen kote y ap vann kafe, yo di konsa, kafe Ayiti. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di, depi yo met Ayiti a dèyè l, li se bon kafe. Depi lè nou pa voye kakawo, kafe, koton, pit nan mond lan, depi lè n pa espedye yo a, yo pa konn, yo pa konn kwaze a sa k bon an. Sa vle di wè bon kafe a yo pa jwenn li. Bon mango a yo pa jwenn li. E bon, sa n ap rive sou li aprè paske mango sèlman te ka fè yon pil bagay Ayiti men se byen malere e pa gen moun. Nou ka di sa pa gen moun. Si m ta rive nan 40 lan, m ap li 40 lan paske pa gen tan. Chak depatman nan peyi a dwe gen 2 gwo kay manje rezèv ki ka bay tout abitan ki ap viv nan depatman an manje pandan 5 ane. Lè nou nan difikilte, nou p ap bezwen lòt nasyon pote ti manje pou nou, paske nou se peyi agrikòl. Sa fè m, sa raple m yon bagay. Gen de lè nèg yo di w y ap bay manje, y ap retire pèp la nan grangou, yo voye de manje Vyetnam. Ki manje w konnen? Manje k te nan depo k pral gate, de twa jou yo ka leve. Men w konnen gen gran manjè nan peyi a, yo konn sere yo, yo konn y ap fè bann tan, men e bagay ekspire. On moman yo ka leve. Sa vle di w wè nan ki sitiyasyon nou ye. Si w vle ede yon peyi, yon peyi agrikòl, w ap pwodui bagay la nan peyi a menm, ou pa ka voye de ti manje kay moun, sa e manke dega monchè. Ou konprann? M pa konnen si t ap gen chans nou te ka toujou limen. Bon, sè ke gon pakèt kesyon k ap moute nan tèt mwen la, m ta dwe poze, men malerezman pa gen tan. Men m pa konn si w ap pèmèt mwen poze yon twazyèm kesyon. Bon, pandan w ap poze twazyèm kesyon an, m li 41 an pou ou. Chak depatman dwe genyen 2 izin lwil pou pi piti, wi, 2 izin farin, 2 izin sik pou pi piti. Men fò m di w tou, bagay sa yo, kantite kòb n ap pran sou moun yo pa t ap sifi pou n fè l. Non sèlman n ap gen lòt kòb, men tou, depi n kòmanse pwodui, n ap voye vann, lòt kòb ap antre. Sa vle di n ap gen kòb. Nou pral gon Ayiti. Bon, dènyè kesyon, nou konnen se Ayisyen nou ye, nou konn peyi nou, nou konn fòmalite peyi nou. Se ke jan w ap pale a la, mwen renmen ide a e m apresye ide a, e mwen menm tout sa m ka fè pou ide a mache, m ap fè l, etanke Ayisyen. Men ou pa santi ke sa yon ti jan difisil, ki, kòman, kounye a kòman w ap fè pou arive abouti avèk travay sa a? M byen kontan w di li difisil, men ou pa di l enposib. Si e pou difisil, li t ap toujou difisil. Paske ki sa l ye? Pandan w ap ede moun nan, moun nan ap toujou wè se kont ou kont li. Moun sa yo k gen grif yo sou nou an, pandan w ap ede yo pou yo retire grif lan, ou menm tou, yo menm tou pral soulaje yo, men y ap wè e vle ou pa vle wè yo, e sa k fè l difisil. Men li fasil tou, paske je nasyon an kòmanse kale. W ap wè e krèm peyi a k kite peyi a vin Chili al Brezil. Men yo, e nan fredi yo vini pandan yo kite bon ti tanperati yo. Nòmalman, si, depi nou tout pran konsyans, se yon bagay k ap vin fasil. Ke nou tout ni kanpe, nou mete men ansanm, epi n di men sa nou vle. Se pa, moun yo pa dwe di men sa yo vle. Se nou menm nasyon an k pou di men sa n vle, sitou lajenès. Lajenès dwe leve kanpe. Paske si bagay lan pa bon, dwe di l pa bon. Ou pa ka wè l pa bon, ret la w pa di anyen. Ebyen, bravo Mesye Félix, nou te kontan pou nou te avèk ou. Pa bliye lajenès, ou enpòtan anpil. M swete ke ou pran sa a kè pou konnen ke se ou ki avni peyi a. Sa ye, yon peyi ki pa gen lajenès, ou kapab di l pa yon peyi. Sa ke yon peyi ki gen lajenès, se yon peyi ki peyi. Sa ke m swete ke ou jwe wòl pa w la, ou ede konsyans fason ke ka fè l, e konsa tout Ayiti moun reve a, y ap jwenn li. Jan ou te konstate l la, nou te gen prezidan an ki t ap elabore pou nou, e kòm nou wè ke li gen yon sekretè ki bò kote l la, pou n fini, m mande sekretè si l pa gen yon dènye mo ke l t ap di avèk entènot. Donk, dènye mo m sa m ap di, pa dènye mo, paske nou la toujou, n ap toujou pote videyo sou chanèl lan. Ou pa ka di mwen ou se Ayisyen pou sa k ap pase nan, pou afè peyi a, pou Ayiti pa konsène w. Souple si w se Ayisyen, donk w ap jwenn nou sou tout rezo sosyo yo, nou prè. Donk al moute sou Facebook, tape Konsyans Sove Ayiti. Donk ekri nou, si w vle fè pati fanmi Konsyans lan tou nou prè. Ou se Ayisyen, Ayiti sipoze enterese w paske eta Ayiti ap viv la li pa bon. Ok, li pa bon. Donk si w se Ayisyen, tanpri rann nou sèvis, abòne a chanèl lan, swiv tout videyo ke n gen pou n bay yo, epi kite kòmantè pou nou paske san ou menm nou pa ka fè travay la. Mwen menm m pa ka fè l pou kont mwen etan done ke sekretè. Prezidan pa ka fè l pou kont li, se nou k pou met ansanm pou n fè l. Tanpri rann nou sèvis lan. Pase abòne avèk nou. Tape, moute sou YouTube, tape Konsyans Sove Ayiti epi kite kòmantè pou nou epi rete akonpanye ansanm avèk nou. Mèsi. M salye nou. A la pwochèn! Ebyen, nou di anpil mèsi avèk sekretè a ki pale e m panse ke nou konprann. E mèsi avèk prezidan nou ki te elabore pou nou. E m panse ke li pale, nou konprann. M swete ke rete konekte pou yon lòt videyo. E m panse ke ou menm tou, ou gen kolaborasyon pa w pou bay. E m panse ke kolaborasyon pa w la, li enpòtan. M swete w ret anfòm. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w.